Eksperyans ki kite kè brize. Fè yon jou m deside di m pa pran lanmou o serye. Fè rezistans, pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre lanmou m te anvi lage pye. Men depi m fin kontre w, an verite m chanje lide. Ou geri kè blese, ou fè m ap souri san rete. Wi, ou chanje m, ou debake, ou okipe lespri mwen. Ou ban m lanmou lannuit kou lajounen. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Ou pran mak dlo nan je, ou met lajwa nan kè m. Lontan yo te jete m, jodi w remonte valè m. Cheri nan lavi m, ou se pi bèl kado. Pou ou tout zanmi m mèt rele m mawozo. Ou fè, ou fè nan vi m sa lòt moun pa t janm fè avan. Fòk ou ta anndan kè m pou w ta konprann jan w enpòtan. Dèfwa mwen konpare. Ki mòd de rèv sa m fè? Gad yon tenten mesye. Pa menm yon dòmi non. Ki mòd de rèv sa m fè la? M pa wè la non. Rèv sa m fè a, m pa konprann rèv la non. Fò m jwenn yon granmoun pou ede m pase m pa konprann rèv sa non. Fò m ki rèv sa m fè la? Pou m pa lage nan dòmi. M pa konprann rèv sa. Konpè, fò m ba w ti pen, m pa t poko ba w bagay pou mete anba zòtèy. Ou konnen kafe a cho pou pa boule. Men konpè, fò m ba w ti madanm wi. Paske ou pa ka rete konsa, konpè. Paske ou fè jounen an la. Mezanmi, konpè, men ou pa ka rete konsa, konpè. Fò w gen yon ti madanm ki pou jere w. Paske ou konnen w granmoun, ou pa ka soufri san manje ki pou ba w ti bouyon, fè ti soup pou ou. Paske si w tonbe nan jaden an, l ap fin pale, w ap mouri kite ti pitit la jodi a la. Ou konprann? Bon, depi m maten w la epi w pa t ba l manje. A gade jan yon ti gason maledve mesye. M ka kale w wi. M ka pase w kouvèti wi, e granmoun mwen fò w gen respè pou granmoun wi. Ou tande sa m di w? N ap gen madichon. Ah, konpè, fò pa Wi, fè l bwè l ba ou, fè l bwè l ba ou. Oh! Sa m wè a la, m manke konprann li wi. Sa m wè a, kote reyalite ye vre? Kòman fè tout bèlè la leve sòti a se nèg. M pa kwè, mwen m pa kwè. M pa kwè kòman fè ta fè koulè salte sa nan figi. Men mesye, kwè rèv sa m fè a se reyalite ye vre? Men m kwè nan rèv mwen wi, pafwa mwen rèv mwen konn santi reyalite wi. M pa fè tèt di non. M leve kanmenm fò m wè reyalite a. Mesye ooh! Bon, nan ki rapò m t ye a dam lan menm? Pou dam lan pote kafe pou mwen, m pa nan, m pa konn pale avè l pou l pote kafe pou mwen. Bon, nan ki rapò m ye avèk dam sa menm? Enben, se sa k pou fèt. Kafe a vini, li pote ban mwen, m pran, m pa fè l malonèt, men moun m gen santiman pou li a, se li menm m bezwen. Ou konprann? Enben, se sa wi. Pa gen pwoblèm. Gade mesye, gade, gade mesye. Che! Manyòk yo, manyòk yo, che! Bagay yo. Bagay dwòl, wi. Mwen menm, fanm nan vini a, li pote kafe pou mwen. Pandan li pote kafe pou mwen an, mwen menm, m bwè kafe a, men se pa renmen m renmen fanm nan. Men sa k pase, monchè, te mare lakay pou mwen, pou mwen sa mache. Monchè, kafe a m bwè li, men m pa renmen fanm nan. Enben, ale. Eh, demwazèl, demwazèl. Bonswa. Bonswa, wi. Bonswa, ok. Oh, kòman ti demwazèl, mwen fè figi w jan. Mwen se jis antre la. Ah, ok. Bon, mwen, m bò isi a tou, wi, men m toujou vin bò isi a la. Bondye fè m fè yon chans pou mwen, paske m toujou ap swiv yo bò isi a, m ta renmen m ta gen yon ti cheri. E vre? M ap swiv yo lontan sa. Oh, m pa konprann. Apa w gade de bò w konsa, sa k genyen? Fè sa y ale. Genyen. Dayè, mwen menm m se yon timoun 2000, ou se yon timoun 160 oubyen 90. Èske m ka nan pòz mwen? Oh, cheri. Wi. Pa gen bagay sa non nan afè lanmou. Epi w di m timoun. Si w di m timoun, nou ka ansanm. Non, se 2000. Ou poko ka papa m? Oh, pa gen bagay sa nan lanmou non, cheri. De tout fason, ka papa m. Antouka, mete sa nan tèt ou. Lòske yon moun renmen yon moun, pa kesyon de papa, tande. Dayè m gentan gen moun nan vi m deja. Ou ka papa m e timoun 2000 m ye, timoun 160, 90 ou ye. Ou pa nan pòl mwen. Antoulèka, m ale. Demwazèl, demwazèl, moun ou gen nan vi w, m pa wè w gen, m pa wè m make sou ou, se tou nòmal lè m ap fè w lontan la. Se jis mwen gen yon moun nan vi m. Pa fòseman pou konnen l non. Pa fòseman pou konnen l. M pa gen pwoblèm si w gen yon moun nan vi w, mwen menm devwa m fò m raple mwen fò m gen yon kado, tande cheri. Wi, fò m gen yon kado. Talè m di se pa sa Bondye di. Ah bon, pa gen pwoblèm. Sa ke w gen dwa wè w gen yon moun nan vi w, epi se mwen menm ki te la pou ou. Pa janm twò gran. Pa janm gen twò gran nan lanmou, tande cheri. M kite espwa la pou papa m ale. Ebyen, m espere w panse a sa m di w la, tande. M espere w panse a sa m di w la. Bon, pa gen pwoblèm, fò m. Wè jan m pale avè l an amou, li pa dakò. E fanm nan m renmen fanm nan. M ap veye l lontan sa. M santi l nan sans mwen, fò m genyen l kanmenm. Bon mwen, bon jan l vle a, jan l vle a m ap genyen l kanmenm. M ap genyen l. Verite nan bouch mwen. Hey! Mesye sa pa byen nan tèt. Timoun 2000 ke byen yon granmoun 90. Li bezwen posede. Li genlè pa wè kiyès ki la. Li pa wè m. Ah! E atè m ta woule pou li, m wè l, m pa wè l, m kreye kò li. Gwo dyab li. M pale avèk li an amou, li pa tande m. Sa s on frekan l rann mwen la. Li di m moun 160, m ap rachte l nan men l. Bon, m pa p fè l ankò non. M ap demontre l se gason m ye. Bon, m ap fè l gen, m ap fè l konnen m ap pran fanm. M ap fè l konnen m ap pran fanm. Yon bagay m vle pale avèk ou, m pa konnen si l ap posib. Monchè pitit gason m nan chita non pou pale a pitit ou. Monchè pè, mwen pran laj pase m se mwen pi jèn mwen ye, paske pandan m chita la, pandan m chita dèyè a talè m ap fè ti kabicha, m pa t menm nan dòmi menm, ti kabicha m ap fè sèlman, men yèswa m te pèd yon ti lwil. Epi m ap fè yon ti kabicha tou piti. M fè yon rèv, m pa konprann rèv sa. Kòmsi m vin kote w, antanke yon pèsonaj ou te ka esplike m rèv la, paske rèv la m santi m etranj pou mwen rèv la. Paske rèv la kisa l ye, pandan m dòmi, pandan m ap kabicha konsa m wè yon fi ki parèt, kòmsi m wè fi a, kòmsi m wè m avèk fi a kanpe epi l ap pale avè mwen, epi fi sa li sanble avèk yon espri, li di konsa, li fè twòp tan viv avèk mwen sou tè a deja. Li pa deside viv avèm sou tè a ankò, li deside pou mwen al viv avèl kote nan mond kote lap viv la. Èske ou panse ke se yon bon bagay li ye? Hey pitit gason m, monchè, se ou se premye jenerasyon, mwen m jis an senkyèm jenerasyon pou jwenn bagay sa, pitit gason m. Ah! M pa konsidere w non. Sa k pi mal ankò, m wè l foure yon bag nan dòt mwen. Bag nan dòt li, lè m leve m al chache bag la, m pa jwenn li. M pa konnen, li foure yon bag. Li di m konsa, si m dakò marye avè l, m al viv nan mond kote l ap viv la, m ka devni yon anperè, m ka gen 21 nasyon nan tèt mwen. M pa renmen rèv la. Kòman w panse yon moun ka viv avèk yon espri? Pitit gason m sa yon move siy. Etanke premye jenerasyon w ye, ou fè rèv sa a, mwen jis jenerasyon mwen. Fame Studio. Yon eksperyans ki kite kè brize. Fè yon jou m deside di m pap pran lanmou o serye. Fè rezistans, pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre lanmou m te anvi lage. Men depi m fin konn Gade, bèl moun ki kanpe la, waw, w ap tann yon moun la. Non, pase la, e mwen menm fòk m di w la, m pa, se an vakans m ye, m pa moun isi, wi, m pa moun isi, sa k fè w wè m pa nan peyi m la, kote m ye, se sa k fè w wè m ap pran plezi m sou bisiklèt la la, men m wè w enterese m la, m kanpe la, wi. Kote w sòti, nan ki peyi w sòti? Lafrans m ye, m ap viv, wi. Kòman sa? Wi, Lafrans m ye, e jwè Paris Saint-Germain ki la devan la wi. Paris Saint-Germain? Wi. Epi bon Paris ap jwe? Non, Paris gen dwa ap jwe la, se Paris gen dwa ap jwe m la, yon bagay m vin regle. Apa w ap ban m may, bon Messi make nan do w epi w di Paris Saint-Germain. Non, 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 demwazèl, Messi se jwè parèy mwen li ye, m ap jwe la, m fè echanj mayo avè l pou m demontre w m nan Paris Saint-Germain vre paske m ap jwe menm kote avè l. Enhen, depi w di m sa, M pap, m pap, m pap, m pa renmen jès sa. Non, pitit gason m cheri sa pa bon. Paske ou konnen se ou pou mande konsèy la, depi ou di m sa konsa. Paske ou se yon, se sèl moun tou m fè konfyans anpil nan fanmi an. Depi ou gentan esplike m sa konsa, se kòmsi pou m pa fokis sou li. Ou pa konprann non? Paske ou pa moun k ap ban m move konsèy. Si w te yon moun k ap ban m move konsèy tou, ou t ap ban m bon konsèy tou. Paske ou konn ban m bon konsèy, konn ban m bon, èske ou konprann? Ou poko janm ban m yon move konsèy. Èske ou pa, èske sa w di m nan la e li m ap kenbe? Wi, kenbe sa w di m nan, kenbe sa m di w la ki m ap kenbe. Paske rèv la pa yon bon rèv. Li pa yon bon rèv. M pa renmen rèv la non. Bon, sa, kisa m ap, ou konnen sa, e sa m t ap esplike w, m prale, m p ap rete non. Enben oke pitit. Rèv la dekontwole m. Enben oke pitit. Kabicha w la toujou. Pa gen pwoblèm. Kabicha la toujou. Pa gen pwoblèm. Mesye, ah, gen koze wi mesye. Ti a, ti fi a, li fè yon rèv pou li konsa, li nan mòn li. Se yon wikenn m vin fè la, men m wè w enterese m la, m pa deside pou m pa t pale avè w, pou m pa di w bagay. Li pa konplekse non, jwè yo pa nan eta w ye a. Oh, ou pa konn moun cheri. Jwè yo pa nan eta w ye a. Non, ou pa gen dwa pale sa, pandan ou wè m a bisiklèt la, m pa Lafrans la. M pa Lafrans la, se pase, se sou wout la m ye la, epi m gade m wè w la, m ka pale avè w la. Kisa k fè w di jwè yo pa enterese, pa non? Non, pa anyen non, jis mesye mèt ale, epi mwen m ap, m jis di l ap ale. Bon, mèsi anpil, nan bay mwen la. Demwazèl, pran chans ou tande. Pran chans ou tande. Se la pa kiyès ki devan la la. Gade jan m pa gen chans mesye. M fè ti kafe a m pote ba malere a. Li resevwa m byen, se vre, li byen bwè ti kafe. Men, timoun yo vini, yo vin pale anpil. Men, nèg sa pa gen bon senti non, mesye. Gade jan l fè kalte, jan de timoun maledve sa yo. Bay chans, se pa Ou gen pa kiyès ki devan nan la? Se yon boujwa ki devan nan la. Wi, li jwè Paris Saint-Germain ki devan la la wi. Antouka, pa wè pandan ou wè m sou bisiklèt la la, tande? Konnen se pase m ap pase. Bon, antouka, m ap tounen la. E fò m gen yon kanmenm. M ap gen yon. M ap gen yon. M ap gen yon. Ok, pran chans ou tande, ti cheri. Ok. Gade sa. Gade sa k ap fè Paris Saint-Germain, se gran nèg li ye, dyaspora li ye, li gen kòb. Li wè limena tankou m. Kote m soti a, jakmelyèn tankou m. Li wè m pran nan fas avèk kokorat. Dayè nèg kwè nèg ki gen machin, bon bèk a ni menm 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 chaje pousyè. Menm yon ti bagay li p ap pase, yon ti douko l p ap pase pou l mete sou pous douko m pa bezwen di l. Ah! Gad sa k ap di Paris Saint-Germain. Mantò l ap bay alòske Paris ap jwe l nan vakans. Manti wi. Si w t yon gran jwè konsa w t ap kite w vin nan vakans? Ki bon, yon sèl kout boul yo bay salopri a, salopri a ap tonbe. Paris Saint-Germain pa nan jwèt. Pa nan de sa. Dat m rele Uber a m wè l poko ka vini. Ki misye l ap tann? Oh Jezi oh Paris Saint-Germain pa nan jwèt alòske yon mayo Messi l achte pou 10 reais wi. N ap pale Paris Saint-Germain. E Paris Saint-Germain mwen menm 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 ki bò m soti mwen menm. Kèt mesye! Bon tout lòt di a timoun nan ye a pou l fè yon rèv konsa. Timoun nan premye jenerasyon li ye, mwen menm se an senkyèm jenerasyon. M pa ka jwenn bagay konsa. Men pou li menm pou l jwenn bagay konsa. A monchè oo! Humm! Bagay la di wi. Monchè m dekouraje wi. M dekouraje wi. Pou l pa resevwa l mwen menm si m te jwenn li monchè m ta byen pran l wi. M ta byen pran l. Paske premye yon timoun konsa pou l di konsa pou l al jwenn bagay konsa epi mwen menm m an senkyèm jenerasyon. A! Pou dekouraje misye pou li pap ka jwenn li non li pap ka jwenn li. Dekouraje l. Kèt mesye, wè, sa m deside pou m fè a e li m ap fè. Mwen menm Evna, tan pou m pè, tan pou m fè zewo m pito fè 1. Fò m jwenn a misye kanmenm. M ap kenbe la, kenbe la, epi jiskase pou m jwenn sa m bezwen. Bon, kite m leve m ale. Timoun yo pa ka fè m pa, timoun yo pa ka fè m pa pran misye menm. Paske m bezwen misye, paske m pa gen. Mesye, m kanpe la twòp. Genlè pa vin oubyen pèdi. M pa vle pou Paris Saint-Germain vin jwenn mwen la ankò. Bann fo Paris Saint-Germain, te m vye pou ta prale tande. Ann ale. Yon eksperyans ki kite kè brize. Fè yon jou m deside di m p ap pran lanmou o serye. Fè rezistans.